Jodi an se 14 janvye 2022, byenvini sou kanal tout imigran yo, Zen Imigran nou deja konekte pou ke nou kapab pote tout ti detay pou ou sou dosye depòtasyon ayisyen yo nan peyi Etazini. Jodi an ankò genyen 3 avyon. Nou mele, nou antrave, se lè ou pran ou konnen, se lè ou nan malè ou va konnen si ou gen bon zanmi e se lè fiyèl mouri tou ou ta va konnen èske ou te gen bon nenenn. Medam, mesye, yon fason pou n di ou ke bagay yo rèd, bagay yo vrèman konplike pou migran ayisyen yo ki al chèche lavi miyò nan peyi Etazini. M pral ba w chif la, w pral sezi, rete la. Premye avyon ki ateri jodi an, se avyon sa ki soti nan Laredo, nan Texas. Li dekole avèk 7 è 36, li rive avèk midi 24, li deja gen kèk minit depi l ateri. Nimewo vòl sa se SWQ 35 50. Dezyèm avyon sa ki ateri li menm, se avyon sa ki soti nan Laredo tou, li deja ateri nan ayewopò Toussaint Louverture la, nimewo a se WAL 700, e nou gen yon twazyèm li menm ki poko ateri, ki nan wout, ki soti nan Laredo, ki prale Kap Ayisyen, li te dekole avèk 9 è 39, li dwe ateri avèk 14 è 16 minit. Ebyen, se konsa bagay yo ye pou Texas. Medam, mesye, 3 vòl sa vin konplete anviwon 26 vòl ke nou deja resevwa sèlman pou mwa janvye sa, nou deja balanse nan 4000 e pik, 4050, 4100 anviwon moun ki jwenn depòtasyon yo. Imajine w, sèlman pou kòmansman sa, nou gentan nan 4000. Ann poze tèt nou yon kesyon. Èske genyen imigran toujou? Ann serye. Èske gen imigran toujou? Sèlman nan fen desanm lan, nou raple nou avan desanm lan te boukle, m pa raple m chif lan egzat, nou te gen anviwon 4000 moun tou wi, nan fen desanm lan, nan fen pwogram 3 vòl pa jou, 2 vòl pa jou ki te konn genyen pou fen desanm lan. Lè nou konplete l avèk janvye a la, ant desanm a janvye, si e sèten nou gen anviwon 7000 moun wi. Pou desanm a janvye, nou pati anviwon 7000 wi. N ap poze tèt nou kesyon, men konbyen imigran te genyen? Moun yo, yo pa sispann pran wout lan reyèlman malgre bagay yo difisil. Pou tout moun sa yo ap jwenn depòtasyon sèlman mwad janvye a la, ann serye. Sèlman mwad janvye a la, sèlman mwad janvye a la, tout moun sa yo jwenn depòtasyon yo. Bagay la grav. Bagay la tris. Fòk nou panse sa tou. Se vre ke zanmi yo ap chèche lavi miyò, men bagay la parèt grav wi medam mesye. N ap raple w ke ou sou Zen Imigran, kanal tout imigran yo. Se la pou konekte. Mèsi pou lanmou an, mèsi pou love la. Mèsi paske ou abone, mèsi paske ou pataje. Nou salye zanmi nou yo ki ap koute nou Turquie, zanmi Martinique nou yo, zanmi Suriname, zanmi Barbad, zanmi Canada yo, zanmi yo ki nan Etazini, zanmi yo ki Mexique, zanmi yo ki Brezil, zanmi yo ki Sendomeng, zanmi yo ki Lafrans, anpil love pou nou menm zanmi Lafrans mwen yo, e gen kèk zanmi la tou ki fèm konnen ke yo koutem anpil depi La Dominique epi La Guadeloupe. M salye tout lòt moun ke m pa wè yo, men m plis site non zanmi la m konnen ki toujou kominike, ki pale avèk nou, ki fè nou konnen ke n ap fè yon bon travay, kenbe la. Epi medam, mesye, jan nou soti anonse pou ou menm la, genyen 3 vòl depòtasyon. Pwoblèm nan, nan moman ke n ap pale la, nou oblije pale serye. Yon jèn, yon moun ki te gen ideyoloji sa, ki te vle rantre Etazini, swa pou vi l miyò, swa pou l gen yon ale mye, m pa t kont ideyoloji a. Mwen pa t kont ke ou te vle al chèche yon lavi miyò. Jamè, m pa t kont sa. Men, nan nivo ke nou rive la, fason ke bagay yo prale la, pito w al eseye pou echwe nan fason sa m wè la, paske majorite moun k al eseye yo la, yo echwe, hein. Mieux vaut ou ret kòmanse oubyen ret kontinye Brezil, ret kontinye Meksik, ret kontinye nan peyi Chili. Ann serye, lè ke ou jwenn depòtasyon w la, depòtasyon w, gen moun ki te gen kay ki te vann kay yo. Ya! Gen de moun ki te gen machin ki vann machin yo pou yo pran wout la. Gen de moun, yo vann tout ti sa ke yo te genyen. Menm yon laptop, menm yon televizyon, pa gen anyen trete. Yo vann tout afè yo pou yo ale. Men kounye a, lè ke ou fin vann tout bagay sa yo, ou depanse kòb ou nan wout la. Non sèlman depanse kòb ou, gen de moun ki soti avèk andikap, gen de moun yo vyole, gen de moun tou yo fè yo malfezan nan wout la. Sanzoubliye soufrans ke nou menm nou pran. M panse ke sou pwen sa, olye nou al eseye pou nou vin rekòmanse nan nivo sa, mye vo nou pa eseye ditou. Se vre ke nou pa konn kote dlo pase l antre nan kokoye, ok, ou ka toujou vle eseye. Men ann serye, sèlman pou mwad janvye a, pou n gen tout moun sa k ap depòte, sa montre aklè, se kèk grenn moun ki pase sou dwèt. Se kèk grenn moun, pou mwen menm, pou mwad janvye sa ta sanble Etazini pa bay moun pase. Ta sanble, se kèk grenn moun li pran. Paske, ann serye, 3 vòl depòtasyon pa jou. Konbyen l pran? 3 vòl depòtasyon pa jou. Selon mwen menm, yo pa menm tande w menm. Yo pa menm tande. Anpil moun ki ap fè demand azil, ta sanble yo pa menm tande yo. 3 vòl depòtasyon pa jou. Yè 3 vòl, avan yè 3 vòl, jodi an 3 vòl. Ann serye. Ann serye. M pa di yon moun pa al eseye. M pa di yon moun pa al pran chans ou. Men ann eseye wè kòmansman ane a pou wè si ou kite Brezil, ou kite Chili, ou kite Sendomeng, ou kite nenpòt peyi ke li a, ou pran wout Meksik pou al Etazini. Epi kounye a pou vin retwouve w Ayiti, ou pral nan faz pou achte yon biyè davyon ankò pou rekòmanse. M twouve l trè banal. M twouve l trè banal. M pa dekonseye pèsòn moun, men par analiz, sa m ap gade la, m pa konn si Etazini pral bay opòtinite pi devan, oubyen ou menm ki deja Meksik, sa m ka di w, ret tèt frèt, ret poze. Ret poze, ret tann opòtinite ki bon. Paske la a, m pa wè opòtinite a non mwen. M pa wè posiblite a mwen. Paske lavi an swa, ou konn ap kouri al chèche yon opòtinite, epi se bak ou fè. Ou konn wè se sa ki pi bon pou ou. Wi, si ou rive l t ap bon vre. Men, teni kont tou de konsekans yo. Èske konsekans sa m ap chèche a pa pral fè m fè bak nan yon nivo menm a 50 a 60 pousan de sa m te ye a? Lè m retwouve m a 40 pousan, èske l ap fasil pou m rekipere 60 pousan sa pou m vin jan m te ye avan, epi tou pou m travay jan m te ye avan pou m ale pi lwen? Pafwa, opòtinite ki te mete w a 60 pousan, opòtinite ki te mete w a 80 pousan, Aprè yon echèk konsa, posib pou pa janm jwenn opòtinite sa yo ankò. Ou nan rekòmanse nèt. E rekòmanse nèt la, li p ap fasil pou ou. Moun k ap vann kay, moun k ap vann machin, moun k ap vann tout sa yo genyen pou ke yo kapab tante rantre Etazini. E m twouve ke fòk nou reflechi wi. Apati de mwa janvye a la fòk nou reflechi wi. Paske sa m ap gade Etazini ap fè la, li mande reflechi wi. M pa kwè Etazini pran moun vrèman non. Si m pa t konn kèk grenn ki te bon, m t ap di pa gen ditou wi. Paske m konn kèk grenn wi ki fè m pa di pa gen ditou. Paske m konnen kèk grenn. Se kèk grenn m konfime. Men, sitiyasyon an grav la. Tout moun sa yo sèlman pou janvye a, nou poko menm pran fen janvye, jodi an se 14. Nou poko menm mwatye non, nou prèske sou 4000 epik la wi. Ann serye. E janvye, fevriye, ou konn nan konbyen n ap ye? An efè, se yon konsèy, m pa di nou pa eseye, men, a mon avi, li t ap mye ke nou fè yon stand-by nou, fè yon ti rete, fè yon ti poze nou, e tann yon bon opòtinite, kontinye viv, kontinye etidye, kontinye ale lekòl, kontinye travay, kontinye panse lavi. Se Zen Imigran, n ap wè talè konsa pou yon lòt sòti. Waw ou vle toujou konekte yon fason pou kapab toujou jwenn videyo nou yo pran telefòn ou kounya oubyen konpitè ou tape zen imigran peze ti pous lan ou wè ki devan lan ki se like la epi gwo bouton wouj lan ki se bouton abone a peze li epi pran klòch la mete li sou tout ann antre nan enfòmasyon.